Sa n ap fè? N ap tounen. N ap tounen. Bèl jèn mesye. Yo, pa bouje. Ki zanmi sa, mesye? Pa bouje. Mesye, mesye. Yo, pa bouje. Zanmi m pa renmen jwèt la, mesye. M pa renmen jwèt sa. Ki tenten n ap fè m la, mesye? Mesye, sa k gen la, mesye? Ki bagay n ap fè m la, mesye? Mesye, parèt an gason pito, non. Parèt an bon gason. Ki tenten n ap fè la, non, mesye? Ann ale, leve. Mesye, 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 m pa renmen, mesye. Kèl tenten, e pa la vin, e pa la vin gate, mesye. Ki sa k ap fè m konsa la? A, ou pral fè. Mesye, son zanmi m ye, m pa renmen jwèt la, mesye. Bon, manman, e bon, w pa pale, w ap dòmi. Chaje. An pa sonje. M pa santi m byen menm. Sa di w ap viv nan yon nouvo kay kounye a, ou pa wè w diferan? Ou t ap dòmi nan lari, wè kounye a mete w lakay ou. Ou pa wè w diferan kounye a? Chè, m wè bagay yo vre. Kon di granmoun yo konn di a, si w pa gen, si w pa gen pitit, si yon moun pa gen pitit nan lavi sa, chen li yo pase. Monchè papa, m te bezwen w tou wi menm, depi avan nou pa pale. Men w konnen m gon mennaj kounye a. Mennaj? Wi. Men ki jan de mennaj menm? Men ki jan de mennaj ou konnen konn genyen papa? Non ou di m mennaj. Monchè m gon ti dam m renmen ansanm avè l, manzè rele Julie. Non, ou ta di m ou gon timoun ou renmen, men ou di m mennaj, nan tan pa m nan m pa t konn afè mennaj. Pa gen pwoblèm papa. Manzè rele Julie, m gen kèlke mwa ansanm avè l la papa. Sa vle di ke m pa t gen okenn fanmi ki pou te reprezante devan devan pou mwen, devan paran l tou. Byen ke paran l pa isit tou, ou konprann sa m di w la. Sa vle di ke m byen kontan m rankontre ansanm avè w la, sa vle di ke ou ka jwenn ansanm avè m la. Men, ban m di w, ou konnen nan lavi sa a, moun pa chwazi nenpòt ki moun. Men èske se yon timoun ou rekonèt, se yon timoun, yon timoun de familial? Di m byen wi, pou m konprann. Wi, yon bon timoun. Ok, paske m gen plizyè tan depi m ap swiv li. Li pa awogan, li respektyez. Mwen, m ka viv avè l. Nan men, kòm ou di, paske sa k fè m di w sa, ou konnen nan lavi, menm jan mizik la di w, se pa mwen sèl ki pa bon pou moun pa ka viv ak yo. Men se moun ou pral twouve a. Paske nan lavi, moun pa fè vi w ak nenpòt moun, pou demen maten pou w pa regrèt. Paske w ka renmen a nenpòt moun, men w pa ka planifye vi w a nenpòt moun. Kidonk, si w ap chèche yon moun pou w planifye vi w, fò l se yon bon timoun, yon timoun de fanmi. Ok. Le pli souvan, sa konn rive wi. Paske fanm, se menm jan avèk yon mizik chinwa. Mizik chinwa ou ka tande l, ou danse l vre, men ou pa janm ka konprann li. Sa vle di li de boufi. Ou konnen ou pa janm ka fin konprann yon fanm. Sa vle di ke n ap swiv pou n wè. Men, kouman li rele ankò? Li rele Julie, papa. Ah, ok. M te fèk di w sa la. Ok. Ou genlè kòmanse sou la, aprè a. Non, m pa sou non, konnen m bwè ti tafya, men m pa sou. Enben, men manman l la, papa l la? Non, manman l pa isit, papa l pa isit. Ah. Sof li menm k ap viv isit. Enben, pa gen pwoblèm, m ka al lakay ou, m al prezante. Enben, ok, papa, pa gen pwoblèm. Mwen kontan sa, wi. E m pral fè yon ti dòmi la tou wi papa, paske m pa tèlman santi m byen. An men pa gen pwoblèm non. Mwen m ap fè yon ti apiye la tou. Ou mèt apiye la. Mwen m ap vini. Ok. Men sa gen yon bèl jodi a konsa. Ou konnen, mwen gen kote ankò pou m te gen bèl. Mwen kontan sa. Wi. Mwen kontan sa. M la. Bon, nou la. Sa fè lontan m pa tande. Sa k pase? N ap swiv. Swiv kisa? Kòman pwosesis yo ye? Pwosesis, pwosesis kisa? Wi. M jis di w li konsa pou le plezi. Hum. Léonce. Jodi a m santi m gon jwa nan kè m. Hum. Pataje l avè m. Non, paske m bò kote w. Jwa se ou menm. An men fè m santi m ap rejwi jwa. An men cheri, ann al rejwi n. Ann ale. Si mwen ta retounen nan baz wi, paske m fin bay bòs la misyon an, fòk mwen retounen nan baz. Thank you. An palan de Julie, ou konnen m gon bagay pou m di w? Kisa l ye la? Menm ke m konnen w pral fache avè m aprè, men w ap eseye konprann mwen. Ou konnen m kwaze avèk papa m, papa m lakay mwen kounye a. Papa? Ou te kwè te di m ou pa gen fanmi? Non, m te di w m pa gen fanmi, men m gen papa. Sa vle di l te fè m yon bagay, bon jis, bon, m bay sa vag. Men kounye a, mwen ret fidèl ansanm avè l. Mwen rankontre l avanyè, sa fè m tris anpil pou jan m wè papa m nan lari a, l ap chache kote pou l dòmi. Men imajine m gen yon bèl kay nan men m. M jis pran l mete l lakay mwen. M etone ak sa w di m. Men pa gen pwoblèm. M panse ke sa k te fèt la, nou pase trè sou sa. Kilè w ap fè m wè avèk l? Bon, m pa gen pwoblèm, m ap fè w wè ansanm avè l. M ap gentan ba w jou an, paske m gentan pale l de ou menm. Non, men ok, pa gen pwoblèm. Pran pasyans ou cheri. Ou konnen m kite l lakay la pou kont li. Pa gen moun lakay la. Bon, m ap oblije ale kite w cheri. Paske nenpòt lè nou vle kwaze, n ap ka kwaze. M konprann. Dakò? E konsi m ta pral konsi. M ale? Dakò cheri? Dakò. Dakò. Sa sòlda sa pot ban mwen la? Ah, mission accomplie. Ok, kounye a jenn fanm sa menm, ou leve depi maten, kisa w fè? Ou leve nan yon laptop, senpleman ou p ap regle okenn anyen nan kay la. Kisa w ap regle la menm jodi a la menm? Kote mwen granmoun k ap fè travay la? Ah manman. Bon, Caro, ban m di w yon bagay. Apa w vini vre, ou chita, ou sòti, ou vini parèt la, ou pa menm ede m fè okenn travay vre, se chita w chita nan laptop? Ah manman, sa w vle la? Men fò w vin ede m! Talè, m ap fè yon bagay la manman. Caro! Hey, medam yo rive. Se pa sa w t ap tann. Wouch, kote m te sa? Caro! Ou wè nan telefòn li anndan wi. Ou jwenn bagay pitit. Antre, antre, antre. Oh, manmi Caro! Oh, kòman nou? Sa fè lontan m pa wè nou. Ki mirak? Mwen nou lage Caro nèt, m pa janm wè nou. Ah, nou la. Nou chita nou la. Chita. Ah, chita. Kay pou mwen. Ok. Eh medam, m kite nou la, paske depi maten m ap travay la, m fatige, m pral fè yon repoze. Ah, pa enkyete w. Ah, ok. Dakò. Eh, nou konn poukisa m vin la? Pou plan nou te di nou t ap planifye a. Ki plan? Non, mwen ak Caro te gentan pale de sa. Nou te di nou anile l. Ebyen nou pa te konn di sa. Ah, nou pa t gentan konnen. Wi, an palan. Oh, gen zen pitit. Caro montre m ti dam li te wè ansanm avèk mwen. Sa nou fè? Ah, anyen. Oh, e montre l te montre m li wi. Li jis ap pase, pandan zye m tonbe sou li, m tou montre. On bèl fanm. On bèl fanm. Padon wi. Konnen. Li pasab. Pa pase l. Kounye a kòman nou ye la menm? Mwen la, anfòm. Ou pa janm pa gen zen. Gen zen? An palan, m tande w di dèyè a wi. Oh non. Dèyè gen aktivite. Bon, mwen prepare yon bagay dèyè. Ah, pitit, ba nou zen. Give me. Ey, nou konnen kilès sa yo menm? Menm demwazèl la, m te montre w la, ki t avèk li lòt semèn nan. Ah wi. Kon kareman manzè vin rete m sou chimen mwen. Sa w fè? M sezi wi. Sa di w konsa? Non m sezi. L ap jibile tankou yon bagay m te wè m t ap pase a mennaj mwen, o mò gade m yon bagay, radòt wè nèg sa la, l ap chanay chankay. Kounya fi sa pa enterese m te enteresant lan la, pa di m non. Wi, kite m ba ou non. Fi a kanpe m, o, o, o. Ou wè nèg sa, se pou mwen l ye, radòt. L ap jibile. Enben fèk tonbe sou nèg. Li lè soti pantan li ye. Li gade fistre lè m t ap gade l la. Pa di, ou gade pa di l anyen. Oh, m mete nan lavi kòmè a kòmè. Ou p ap bliye ba l. Mete pou li. M ba l mo. Li pa di w anyen. M pa jwe l di betiz men m antre nan santiman l nan moral li. Ou fè moral li. Se vre. E sa. E serye. Eh, sa k pase? Wi, jan wè m di nou an, l ap monte bagay, konnen l gen stil la wi bagay sa yo. L ap monte, kòmè ap vin parèt ankò a granman sou mwen. Pare sou ou di wi. Li pa bon kou? Mwen menm Claro ban m kou. E sa m konn. Bagay la fè m fache, mwen m poko konnen l non, men l merite yon pataswèl. Sa w di la? Sa w genyen? Èske w pa konn kote l konn baze? Konnen moun lari sa yo ap gon kote yo fiks. E pa bliye. Fò nou pale de pataswèl la. Li enpòtan vre wi Claro. Pase l pa ka vare sou kòman ta pral fè pou demen ta pral ba w kou. Non, ba. Nou pa nan vyolans, medam. Non. Oh, kòman? E sa m rayi avè l la, timoun Jezi li ye. Pa di sa non. Moun nan. Non, li merite yon leson. Oh. Èske w pa konn kote l konn pase? Bon, mwen menm m pral sou do pye l. Non, fò n ba l leson sa pour l'histoire et pour la vérité. Ala fanm bòdè. Pour l'histoire et pour la vérité, wi. An palan, di non pou nou ka ale. Je sais rien. Ou pa konn kote l konn pase? Oh. Enben ok, ann ale, n ap wè nan lari a kanmenm. Ou kwè e pa nan zòn nan l rete? An nou pase pou nou wè. Nan zòn kote w te wè l la. Clara tou pè wi. Oh! Pa okipe l. E pa pè, m pa renmen vyolans. Sensèman. Ann ale. Li ka ba l, li ka ba l kout badin wi. Pa pè. Non, li gade pa l, pa l, pa l, Kapital Frans. Oh, oh, franchman, gade wè kou pa di. Bon, sa k gen medam, nou tèk tèk konsa? Ann ale. Non, fò n ba l leson an wi, seryezman. Fò n ba l. Tèt chaje. E m anvi rekonèt li. Oh! An pasan, e pa w menm jan avè m. Ann ale kounye a bagay peyi ap regle, ann ale. Ay. Fout ret dwat. Ret dwat non menn. Ou menm, gad sa kot bòs la. M te ba l ti papye a deja, m panse li nan wout la ap vini. Shit mesye, mesye poukisa n pran m la mesye? Poukisa n mete m la mesye hein? Gad yon tenten Ah, men mesye. bòs la ap vini. Ok. A misye ap sakaje kò l. Misye avanse. Bon travay. Men pa cho non bòs la, ou konnen e pou sa n la. Yo, n ap ba w sèvis nenpòt jan l ye. Ou ba nou sèvis, fò n ba nou sèvis tou, ou konn sa n ye. Sèvis la pou ou. Nou t ap tann ou lontan la. Yo, sa misye gen la menm? Poze w papa, gade misye. Mesye, n ap jwenn avè m tande, n ap jwenn avè m tande mesye. Shit, shit mesye. M pa ka konprann kou sa k sot fèt la non. Abner bay Julie yon ti papye. Piga Julie kòmanse fè m doute de li non. Paske kounya bagay la ap domine m menm. Kot aksyon an, m sou sa menm. M pa tèlman wè sa sa konsa. Shit man. An e ou menm ki Jojo a? Ni mwen menm menm wi. Sa k genyen? Ou ka di m poukisa m la? Ou konn poukisa w la deja. M konn poukisa m la. Nou bese tèt ou menn, ou gade bòs la twòp nan je menn. M pa konprann ou menm, m pa konprann ou, m ta renmen konn poukisa w la. Ou la pou lang long. Pou lang long? Ou panse sa w ap fè yo e bon bagay w ap fè la ou menm? Ou wè a kiyès w ap pale a? Ou konn a ki moun w ap pale a? Ou a on trèt m ap pale, on trèt, on krazèt fwaye. Oh sa misye gen l pale rèd konsa oh. Bon m pa pale a, bon, bon, bon l pa bon moun vre. Yo, ou pale twòp la bòs, ou pale twò rèd la bòs, ou poko wè kote w ye la menn. Te pale Milòd, m konnen l pran nan, m konnen l pran nan move moun, on lougawou wi. Konn sa w fè a? Si w pa kite l, l ap fout ou vire. Ou menm ou p ap byen pase tou non. Ou konn sa k pase? Depi w wè se relasyon fanm a gason, moun pa met bouch nan sa. Ok? Ou te met yon moun nan pral tonbe nan tou, moun pa met bouch nan sa. Ou rele sa relasyon? Wi, relasyon. Sa w ap fè la relasyon rele l? Depi w renmen yon moun ou fè tout bagay pou li. Renmen w renmen? Si w te renmen w t ap fè sa w ap fè a la? Shit! Gade pandan ke m ap panse avèk bagay Julie an, m santi Waw! Ide m ap kèt men. Ide m frape sou Jojo menn. Waw! M pa t konn konsa non menn. Fò m mande Gonzales pou Jojo wi menn. M ap mande Gonzales pou li menn. Kèt menn. Ou kòmanse poze twòp kesyon. Mesye bon travay. Kenbe bagay cho non bòs la nap jere mesye. Toujou kenbe misye an otaj epi mwen menm map di nou sa pou nou fè. Yo kote w la la pa poze misye la. Yo ou pale twòp fwa bòs la la tande apa. Nou chak jwenn la nou chak ap jwenn avèm tande. Yo sa misye di a la ou poko wè se kote w ye la menm. Map jere nou. Poko wè kote w ye la menm. Misye genlè poko wè kote l ye, misye ap pede pale anpil la bay ou poko wè ou te wè klè wi. Mesye nou pap lage m mesye. M mete w nan nwa Oh misye pa wè kote l ye la? Yo ou fè twòp bri la tande papa. Yo m ta fè dlo kò misye benyen kò l la oh shit man. Bay bagay misye ap pale la. Misye ap di yo l ap fè nou wè youn pa youn bagay. E fèmen djòl ou la oh! Yo men fèmen djòl ou. Nou tande sa m di nou an mesye. Nou tande. Men kòb la anba la, li vin la. E la l konn pase la? Li t ap pase la talè la, men fon ti tann li. Mezanmi, dat nou kanpe la, li pa janm pase. Sa w konn wè chen konsa? Woy! Ah, sa va la, oh. Avèk 3 medam sa yo. Sa yo vin fè la? Alè mennen moun vin bat mwen. Oh, Lè rive lè n ap pale epi li di pa janm pa sa, men l ap vini wi. Kote l? Li pa di. Ah, e li sa? Nou pa pale?